Oli ho, oli ho, oli ho, oli ho. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis. AEP, n ap ede. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis. AEP, n ap ede. Lapolis nasyonal, depi kreyasyon n sa gen 18 an, travèse tout kalite peripesi, simonte anpil obstak, fè fas a de sitiyasyon enkonfòtab, travay dèfwa nan de kondisyon inimen. Men malgre tout desepsyon, konpòtman ostil ak enkonpreyansyon, lapolis nasyonal toujou kenbe flanbo l byen wo. E chak fanm, chak gason nan tout inite nan enstitisyon an aji an konsekans pou rive abouti a de rezilta satisfezan pou toujou onore angajman yo. A chak fanmi, zanmi, kolaboratè pwòch, chak koyekipye polisye nou yo ki tonbe anba bal kriminèl, Alo Lapolis Dayiti di nou kouraj. Panse nou ale espesyalman a ajan udmo René Espérance de la katòzyèm pwomosyon ke malfra yo te gaspiye san rezon valab, jis paske l pa t vle remèt zam ni. Li mouri an ewo, paix à son âme. Men tou, se ou k panse polisye se pitimi 100 gadò. Lè youn tonbe, tout bagay fini. S on piyay! PNH la se youn nan enstitisyon ki pi yerarchize nan peyi a. Antanke tèl, responsab yo toujou ap evre pou ranfòsman kapasite yo, swa an materyèl, swa an efektif, e asire yo de bon fonksyònman tout antite ki anndan PNH la nan tout 10 depatman yo. Nan sans sa a, direktè jeneral polis la, mesye Godson Orélus, vle gen le kè nè. Li antreprann yon seri vizit nan mitan inite yo, vizit ki antame anndan dcpj. Se prensipal ògàn anndan enstitisyon an k ap lite kont kriminalite nan sosyete a. Pou rezon sa a, direktè jeneral la dwe toujou ap travay an kolaborasyon sere ak tout antite anndan an pou ogmante konfyans popilasyon an. Li pwofite pou l wè ak yo, pou ankouraje yo, ba yo de nouvèl direktiv. Kit se nan BRJ, bac, nan CCE, nan BLVV, nan bri, nan BPM, se menm mo dankourajman yo ke chèf lapolis la pwofere a tout ajan yo. Afè pou yon polisye mouri, polisye pa pral fè reprezay. Men yo tire yon polisye yon zòn, zòn sa sipoze bloke. Tout inite lapolis sipoze fèmen zòn sa, fouye tout kote pou nou jwenn. Nan tout peyi di mond, yo tiye yon polisye, yon polisye mouri se yon mò brital, zòn nan okipe. Nou pap fè moun api, nou pap fè non, men fò n chèche, fò n jwenn tout bandi k nan zòn nan. Donk menm sa n ap mete tout inisyativ sa yo, n ap pran yo. Donk espri de fratènite a nan lapolis n ap refè l. Pa paske si se yon polisye sikilasyon ki mouri epi pou yon nèg nan bri oubyen nan simo, l di a se yon polisye sikilasyon. Oubyen se yon nèg nan APENA, li di a se yon ajan APENA k mouri. E di tout nèg konsène. Nou fè pati de menm fòs la, nou gen menm risk, se pou yonn gon pwoblèm, tout inite mobilize nan lari a, n okipe lari a. Tout demach ke lapolis nasyonal ap fè nan 4 kwen peyi a, pandan ke direktè jeneral la ap chèche plis efikasite, plis pwofesyonalism, se pou l jwenn bon jan rezilta, ki pa lòt ke mete popilasyon an an konfyans, aprè tout sa yo sibi anba men 100 konsyans yo. Se angajman sa a wi ke PNH la siyen ak kominote a ke l vle onore kout ke kout lè w wè otorite yo pase nan faz tout ti vis la. Anba kòd, lapolis ap frape pòt ou kèlkeswa lè a, kèlkeswa kote w planke a. Asner Pierre, alyas Atis Romero. Anba kòd. Li fè prizon 2 fwa deja. Li fè pati baz Vampire, gang ki enplike nan lanmò ajan udmo René Espérance nan zòn Waf Jeremi. Spesyalite yo se touye moun, pran met nan bourèt, al jete. E Asner Pierre, se li menm ki te chaje pou al jete moun yo touye yo. Mwen menm, te mete men ansanm a nèg yo, men kle ladan. Ok, di m pou ki rezon ou konn fè sa? Ou konn nèg yo, nèg yo se otorite nan, yo ye nan zòn nan. Otorite? Wi, e sa yo toujou di yo ye wi. Depi yon moun fè dezòd, menm madanm a mouche konn nan kòt yo bat mari a. Ki kote w rete? Mwen ret Dèlma 32, manman m te gen kay nan Waf Jeremi, manman pitit mwen ret nan Waf Jeremi. Jodi a w nan men lapolis, kote lapolis arete w? Dèlma. Ki bò Dèlma? Bò anfas TNH. Ki valè moun nou tiye konsa? Chèf, nèg yo tiye anpil moun. Yo konn jete anpil moun. Polisye t te mouri la fwa dènyè la, ou okouran de li? Sa t mouri avan yè la? Wi, sa m te la lè nèg yo al pral touye polisye a. M te la, m t ap ekri yon bagay. Kiyès ki fè sa? Junior, Djeby, yon patnè k rele Dan. Mikanò te sou yon moto li menm. Men kijan yo te fè aksyon an? Esplike. Nèg yo annik parèt sou polisye a, yo di polisye a ba yo zam. Polisye a, tout moun kanpe nèt ap gade. Kounye a polisye a li bay zam nan, polisye a di l ap mouri a zam nan men l. Dan rale zam li tire polis la. Ki zam li rale a? 3, 9 minit Mikanò a. Pa l li rale oubyen pa polisye a? Non, pa Mikanò a, Mikanò te bay dan l. Menm kote l fin rale l la, pa l al tire polisye a? Wi, li tire polisye a, kouman polisye a, li tire polisye a. Ki kote w te ye lè sa a? Mwen menm m te kanpe deyo waf la. M te kanpe deyo waf la, m t ap ekri yon bagay kont. Ou te nan bagay yo? Wi, m di w m te la wi chèf. Se pa li m di manman an pran katouch ou sa. Manman an pran bal. Kòman manman an te arive fè pran bal? Nèg yo bay manman bal kout la. Yo vini yo bay misye bay manman kout zam nan bouch. Misye bay manman kout zam nan bouch, nèg yo bay manman bal la. Kiyès sa? Dan. Se kòman Dan? Milone, misye rele non l rele Milone. Kot misye kounye a? Misye al Taba. Ok. Lè yo fin fè sa, sa yo fè? Kounye a yo ale. Papa a di, papa Mikanò di konsa, oh, nou pa t sipoze tire nèg la non mesye. Li di n al tire nèg la pou yon vye 38, nou pa t sipoze tire nèg la. Nèg yo di nou papa fò yo te tire misye. Kounye a Mikanò pran zam nan. Mikanò, papa yo, kounye papa yo rele l anba. Ay misye pa jwe la. Ou wè m desann anba e kay pou m mete a, m pa ka vle nèg sa yo wè mwen. Paske nèg sa yo jan yo ye a, yo konn abitye wè moun avèk polis, yo tiye moun nan nan men polis la wi. Yo tiye moun nan nan men polis la? Wi, yo tire l. Kot polisye an li menm lè sa? Yo tire l. Kot polisye an lè sa? Lè yo tiye l la, kote polisye an? Polis yo konn yo tiye moun nan. Apre ou jwenn moun ap pale a polis. Yo tann moun nan al lakay li. Yo gen antèn, yo gon bagay yo di nèg la avè yo, yo gen antèn. Y al lakay moun nan yo pran l. Ou di m ou abitye jete moun deja? Wi sa konbyen. Konbyen moun ou jete deja? Chèf la, m pa ka konte. Nèg yo tiye anpil moun. Ki kote w al jete yo? Nan mang lan yo jete yo. Lè yo jete l, tankou nou pa boule l, nou nik lage yo? Non, nan mang lan, kochon ki te manje yo. Depi kilè w ap fè bagay sa? Depi 2010 m m Pou patnè a ti brouette la, sa k kouri a minòt la. E misye konn ap veye tout yo. Lè si yo konnen w la w ap pale avèk polis la, ti brouette la vin di w. Li vin di w sa. Lè gon nèg yo fè lè, yo pran y al nan mang la, yo tiye l. Epi ou menm? E konsa tou gen lè yo konn tiye l, m pa konn la. Epi ou menm, epi yo rele w, ou vin fè djòb ou? Lè m pa vle yo rale zam, ban m kalòt. Kòman ou mete moun nan sou brouette la? Tankou nou di, si monchè, ti jòk mare konn pran moun nan, pran de pye m pran de men, yo mete l sou brouette la, antre nan brouette la. Wi, èske ou pa bezwen kouvri l, ou annik mete l nan brouette la? Non, m pa konn kouvri l. Nou pa kouvri l? Pa gen moun ki konn wè nou? A moun yo konn wè chèf la, sa yo ka di. Mwen wè tout pèp isi anba. M sot anba la, tout e kagoul la mete nan tèt mwen, m di moun yo, e ou pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt Mikanò, yo pa vle di. Yo tout pè isi anba. Si m byen, si m byen di w chèf la, menm mwen. An nou pa menm met moun yo nan sak menm? Si m byen di w menm mwen m anba, m pè misye kon chat. Gade m pa ka gade misye nan je. Jean Michel, alyas Ti Chèf. Anba kòd. Li te prezan lè chèf gang nan t ap touye polisye a. M di nou sa deja, lè dcpj rantre nan yon jaden, zèb pa gen dwa pouse. Chérubin Robinson. Anba kòd. Se toujou menm gang nan. Li menm li la pou l pike moun yo, lè yo tire yo, yo pa fin mouri, aprè sa li mete yo nan bourèt. Ou konnen depi yo pran youn, fò yo lonmen non lòt. Lapolis ap kontinye ankèt li, yo mete anba kòd Vital Jean Peter, alyas Ti Junior. Anba kòd. Se twazyèm manm baz Vanpi a. Se youn nan atoufè ki touye polisye René Espérance. Li patisipe tou nan anlèvman ak asasina plizyè moun nan zòn Waf Jeremi. Lapolis jwenn lakay li 5 zam polisye ki tonbe lachman anba bal asasen. Popilasyon nan zòn nan bat bravo lakontantman, fè manifestasyon lajwa, leve men anlè, mennen udmo jis nan baz li nan Site Militè ap kriye viv lapolis, viv udmo. sou wot eskòt ke Udmo te resi rive nan komisarya ak prezime kriminèl la pou mizè l te fè pèp la pase, puiske yo te deside pa gen prizon pou li. Timoun kou granmoun temwanye sa yo pase anba men vanpi sa yo. Kè Junior ye, kè Junior ye? Gwo bandi li ye, bandi li ye. E li chèf gang lan, e li chèf gang lan. Kote chèf la, kote chèf la? Chèf, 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 chèf vòlè, chèf vòlè. Lapolis Udmo yo se bon bagay yo ye, y ap fè travay yo pou nou. Menm si nou fè anpil defisi nan zòn nan, men nou kontan pou reyalizasyon sa a Udmo yo vin fè avè nou isit. Men yo di yo fèk pran yon bandi la, yon bandi loudman ame. Kòman misye rele? Kòman misye rele? Se rele Junior. Wi, Junior, Junior. Se rele Junior. DG mwen m se yon pèsonaj ki nan zòn nan la. M gen 42 zan. Sa vle di m gen timoun, m gen responsablite, m gen madanm. Pou n kòrèk nan zòn nan, a pou n demantle tout bandi yo a bakòp udmo ap ba nou a lapolis, il fo ke nan reparasyon k ap fèt la, eskize m wi, fò n gon komisari ki plante la nan zòn nan la, avèk komisarya, moun nan zòn nan, avèk lapolis ap mache de konsè, nou p ap gen bandi ankò. Wi, yon komisarya. Alò m konnen se avèk swè Pale m de kolaborasyon nou avèk lapolis. Wi, se sa m pral di w. Se avèk swè lapolis, avèk kolaborasyon pèp Waf Jeremi ki pral lokite de komisarya ke nou bezwen an. Men nou ta vle gen komisarya nan zòn nan, paske se komisarya k ap kapab ede nou lè ke yon bandi ta vle vin chèf, pou l ka pa kapab chèf ankò. Paske, imajine w byen, se vre nou poko fin demantle tout bandi yo, daprè sa. Gen anpil bandi deyò, anpil bandi deyò. Se pa lage nou, men nou pa ankò lokite de yo dirèkteman, men m konnen lapolis ap fè travay li, de fason pou nou kapab. Nou mande pou ONAL tou. ONAL bezwen nou. Misye tiye manman m apre sa l met dife sou li. Kiyès pozisyon w lan? Misye, Junior. Vin moutre m, vin moutre m. Misye. Manman m. Misye, ou pa rekonèt li? Kote w rete? M rete sou ap Jeremi. Ou di m yo tiye manman w? Kòman yo fè tiye manman w? Kounya manman m ap dòmi sou kabann li. E nou kouche anba kabann nan nou menm. Kounya e lè m tande yo vin dèyè mwen. Yo di sa, m di sa ak gen yo fout m yon kalòt. Pandan m ap di sa ak gen yo fout m yon kalòt, kounya yo di m al kouche. Kounya men m pa konn anyen, m al kouche. Kounya e lè m tande demen maten yo di yo boule. Kiyès ki te parèt pandan zye w te klè, pa vre? Wi. Ki moun ou te wè pandan aksyon an? Misye. Kiyès? Sa, hein? Junior. Junior? Pa bay manti non. Non. E timoun ou ye wi. Junior te wè menm? Wi. Li te parèt li kenbe manman m dèyè kou. Bon pou ki rezon wòch sa? Te mennen misye bay pèp la plas non. Ti malere k rele Sono, yo pa fè ni 1 ni 2 ni 3 fè yo touye yo touye. Nèg sa nou menm yo touye moun ta touye yo la sou plas la kapitalès. Nou pa aksepte al nan prizon avèk nèg sa yo. De kiyès, de kiyès w ap pale, de kiyès ou vle pale? Nèg yo rele Junior a, nèg sa fè twòp jou sa te dòmi kanòl sove nan riyèl la. Nou pa konn si l avèk si l aprè. Kote misye, kote misye? Li mawon, li mawon. Junior la li menm la, Mikanòl pa konn si. Misye fè n pase anpil mizè chèf. Komisarya Site Solèy mete anba kòd Théodule James alyas Badio. Anba kòd. Samuel Fortuné. Anba kòd. Elie Jean Denis. Anba kòd. Yo arete an posesyon zam ilegal e yo fè pati gwoup moun k ap ankouraje afwontman gwoup ame anndan Site Solèy. Komisè Alex Pierre Louis, responsab komisarya a, ap fè bilan operasyon sa. Mesye sa yo w ap gade la, ann pran Badio, Théodule James, se misye mèkredi an, misye pandan ke gen afwontman, lapolis deplwaye, lapolis deplwaye. Misye soti nan Solèy 29 dèyè yon motosiklèt avèk pè zam nan men l pou tire 3 moun nan Premye Site. Maten an, a 2 zè 30, 2 brigad dentèvansyon yo te nan travay pa yo. Gen yon night club ki rele Maskriti ki nan Solèy 29 la. Nèg sa yo, misye Fortuné Samuel, se li menm k ap simaye zam. Yon fizi 12 avèk yon 38 ba gang Ti Ayiti pou mete dezòd nan site a. Nou pran 2 nèg sa yo, détention illégale d'armes à feu et association de malfaiteurs. Misye gen, w ap gade la, se kote misye ap fè vidye l la, lapolis rekipere 9 milimèt sa. Lapolis ap kontinye mete tout bandi ki konprann yo ka nwi popilasyon an anba kòd. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la ap anonse w tou ke CBIM, Corps des Brigades d'Intervention Motorisées, ki te konn travay ak popilasyon an ak inifòm sa a depi yon bon bout tan, nan sans pou l kreye plis transparans anndan enstitisyon an, popilasyon an ap remake ke ajan CBIM yo gen nouvèl koulè sa a. E pou asire w plis, responsab yo ap fè w konnen ke yo pwosede a destriksyon tout ansyèn inifòm yo san manke yon grenn. Responsab CBIM nan, Mesye Carmel Florent, te brile tout. Sa vle di, si sou pasaj ou, ou rankontre yon moun ak koulè inifòm sa a, PNH la pa responsab zak moun sa. E ou menm sitwayen konsekan, pa ezite rele nenpòt komisarya pou sinyale nou prezans moun sa a, e lapolis ap fè devwa l. Popilasyon an kontinye kolabore ak lapolis. Lapolis ap travay pou ou. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis..